On mari, on fache, sa toujou pran nan tou. Madam, kite m reponn. Bonswa, mesye Joachim. Bonswa, madam Max. Kòman w ye la? Mwen trè byen. M anfòm wi, sa fè kèk tan m pa wè w. M pa wè w non, sa non. Ah, nan lari m te ye la wi, m ap pase, epi kounya la m konnen depi m mache m te ansanm avèk madanm ou. Epi w gen, m pa konprann poukisa, menm si w gen kont a madanm ou, la m te gentan konnen, mwen madanm ou vle rale kouto sou ou. Sa yo mwen te touye m wi. Oh! Madanm ou e lakay mwen. Touye m wi, madanm Max. Enben, sa p ap refèt ankò paske nou marye, si nou gen pwoblèm, kouto pa bezwen rale, lòt bagay pa bezwen fèt. Antouka, se poutèt sa m vin nan wè nan lari m te ye, m poko menm pase lakay mwen. Mari m konnen mari m pral fè zen ansanm avè m, men ou konnen. Antouka, m Madanm Max, ou wè si l pa vle m antre anndan kay la la, madanm Max. Chèf m ap rele pou li, pou m antre anndan kay la. Si l pa vle m antre an bon ami, m ap antre jan l vle a, madanm Max. Li pa p antre. Li pa p antre. Kòm ou vin kote m, pou respè m gen pou Max, m ap kite manmzèl al pran telefòn nan. Mwen konn si kay sa e pou li. Men fò w kite l antre, si l pa antre ki kote l ap dòmi? Mwen m p ap ka kite l al dòmi lakay mwen, m gen mari, m gen pitit mwen, si l ka al dòmi lakay mwen. Ou oblije kite l antre. M gen sèl grenn pitit mwen, m p ap ka kite l nan men w pou fè sa w vle avè l. Tout moun konn gen pwoblèm nan relasyon nan fwaye. Mwen menm m gen avèk mari m, men mari m pa konn kite m dòmi deyò. Ok, madanm Max. M p ap ka kite l nan men w. M p ap ka kite l nan men w. Mwen m p ap ka pran l lakay mwen aswè a. M p ap ka kite grenn pitit mwen an nan men w. Ok, madanm Max. Epi tou, mesye, Ok, madanm Max. Kite l antre. Ban m pase pou m antre lakay mwen. Lè fini tou sa, Oh, mèsi wi, madanm Max. Fason, nèg, mesye Max, mesye Wache mari w li ye, lè nou gen kote pa kouto. Li pa dwe frape m, madanm Max. Li pa dwe frape m konsa. Non. Pa kòmsi moun nan gen dwa nève, li gen dwa fè yon aksyon, men ou pa gen dwa prale kouto. Bon, e si kouto sa w te rale a, ou te kreve? E la wi, madanm Max, li manke mouri. La wi, la li manke mouri. Kounye a, li fin mouri kounye a sa. E se pou krapo l mouri la wi. Pou de dan nan djòl, pou de dan nan djòl li te rache. E de dan nan djòl li te rache pou l te tankou mazora. Wouyy, antouka mesye Joachim, mande chans pou li. Antoulèka, e madanm Max, mèsi. Ban m pase. Sara tanpere w anndan kay mesye a, tanpere w. Wi, m ap fè sa, m ap fè sa. Retounen bagay yo jan yo te ye a, ou pa ka nan diskisyon a mari w, wè m vin la m fè de Madanm Max, pwochèn fwa, manchèt m ap pran pou li. Antanke granmoun. Mèsi, madanm Max. Ok, madanm Max. Mèsi. M pa vle tande pwoblèm nan. Ok, madanm Max. Mache, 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 zanmi, mache. M pa janm wè mesye k rele Max la isi a. Mesye ta fin fre. Kote w te ye la? Papa w pral touye m, papa w pral touye m la. Pandan m te avèk papa m, m wè yon dam ki di konsa, o zanmi m li ye, o papa, ou gen lòt nèg sou papa m. Ki bagay sa Davin sa vin esplike m la? Davin se ki kote w te ye? A kiyès ou te ye? Ak papa m li te ye wi. Sa, kiyès dam sa Davin se? Esplike m kiyès dam? Bon, alò, m pa sonje non an. Dam nan di w, di papa w ou gen lòt nèg sou li? Wi. Kiyès dam sa? Kote papa w? E men anlè a, kòmsi tèlman fache, menm di o li, o li pral ba w yon laponyèt. David se sak laponyèt. Kòman papa w pral ba w laponyèt la David se? Sa sa vle di? Li pral ba w laponyèt. Kote papa w? Men anlè a wi. Ebyen cheri rete ou mèt ou pa bezwen bay. Mwen menm ou menm, m tou lage pye m. Paske. Lage pye m, kòman m ap lage pye m nan David se m nan vòlè, nan kisa m ye m ap lage pye m nan? Jan m tande papa m di l pral kraze w la. Cheri banm di w pa enkyete w tande e timoun ou ye bagay sa twop pou w map tann papa w vini pou l di m ki moun ki di l m gen lòt nèg la paske Max pap regle anyen mwen kap fè tout bagay Max pa kap di moun di l m gen nèg m sesi m sela ou tande map rete tann papa w ou di lap vini ebyen ok cheri ou pa bezwen vin pale pawòl papa w di lap ba w laponyèt sa bagay sa vle di la ebyen ok cheri map tann papa w vini epi pou m chita pou m pale ansanm a papa w tande bebe dakò cheri. Papa l ap banm ap bay Davinsé laponyèt. Sa di Jezi ki pawòl sa yo mezanmi. Bon Max sa li menm tou. Se sa l ap mache fè nan lari a e sak fè l pap chache travay pou l fè a. Chomeko a pap chache anyen pou l fè, l ap mache pran pawòl nan men moun oh m gen lòt nèg. Eeyy! E poukisa? Bon m ap travay pou m okipe Max kounya pou m ta gen lòt nèg pou m ap travay pou m okipe lòt nèg la ankò. Antouka m ap tann li vin la pou l di m ki moun ki di l pawòl sa. Fò l di m kiyès ki di l wi. Nou pa gen talan. Nou pa gen talan. Fò chita sa m pale avè w. Mwen sou goumen w vini. Men mwen pale non. Sa k pase menm? Kisa? Ou te di m pa gen figi sòti avè w. M pa gen dyalòg m pral fè avè w ankò. Alò vini pou kreve. Oh. Paske w merite l? Ou genlè malad. Kman m malad la? E moun malad ou rele sa? Apre. Bon. Konn sa w ap di m nan la. Ban m di w. W aji mal avè m, m aji mal avè w. Sa ou genlè malad? M malad wi. Maladi ou rele sa? An m ap fon ti pale la ansanm avè w. Kote m ye la, m pa janm pot kou pou moun. Depi m timoun, m pa janm pot kou pou moun. Jan w wè m ye la. M pa konn si w konn sa. Fò w pa reflechi konsa non Sara. Kòman sa? Fò w pa reflechi konsa. Paske m tande w menm. M panse kanmenm nou te aprè maryaj lan, nou fè yon bon tan kote ke n ap viv la byen. M pa panse kounye a petèt se yon zanmi k pou fè w rale kouto sou mwen pou pwonyade m. Paske ou konnen m ka pa t anvi sòti avè w jodi an, men ou konnen ke mari w renmen w. Mari m renmen m epi l anvi sòti avè m. Fò w pa fè sa non Sara. Ki sòti sòti sa ye la? Fò w konnen mari w renmen w. Sara fò w eseye chanje, paske m eseye konprann ke se mwen k fè w rayi kouto. Kou m te touye w la, ou t ap kouri tankou krapo dèyè m deyò a. Pa di yon byen bèl, ou sòti avèk yon gason. Sa, si w gen lòt nèg, m ap tiye w. Ou menm ki lakòz, m sòti ak gason, ou menm ki lakòz, ou pa gen anyen pou di m. Ou pa gen anyen pou di m, sòti m sòti, sa w gen pou di m. A wè mesye. Travay mwen rive m poko janm ka ale, li poko janm vin la. Mwen menm pa wè sa fòm konnen l. Bagay oh yo di m gen lòt nèg, m bezwen al travay m ap plede rele l, m pa janm jwenn li, epi yo di m gen lòt nèg. Bon mwen menm jodi a fò m jwenn a Max, fò l di m ki moun ki di l m gen lòt nèg sa. Epi tou fòk li mennen m devan moun nan pou m kanpe a moun nan pou m konnen kote m te pase m te esplike moun m te gen lòt nèg sa. Moun nan p ap travay, li p ap fè anyen. Tan pou l ta chèche yon travay pou l fè wi. Ret nan lari ap mache chèche tripotay nan men moun, chèche tripotay nan men moun. Ou pap travay. Soti nan lari a jèjè kote w jwenn yon lavi. Al chè al gade sa w jwenn pou mete sou travay m ap fè a fè de pou n okipe timoun nan. Pou lè w pran timoun nan w soti avè l, w al mache nan tripotay. Ey, kòkòmè, e sa nou fè sa? Max pa fè m sa non. Bon bagay David se vin di m la fò w vin ban m eksplikasyon. M pa ka w tande, m pa ka l pou lòd. Ou pa pral kale l non paske lè w ap mache nan fò ou pa sipoze pran timoun nan rantre l anba w. Ou pa pral kale David. Vin balo. Kan m ap fout ou la Max ban m esplikasyon. David ban m esplikasyon. Ban m tout bagay. Travay m pral travay ban m esplikasyon. Yo chita, chita, chita. Chita la. M ap chita menm ou ap chita menm ou ban m esplikasyon. Ki moun ki di w m gen lòt nèg sa? W ap vin di m tande oh m gen lòt nèg, oh e sa k fè m pa ka soti ou pral ban m laponyèt. Chita pou w esplike m. Ey, ban m poze w yon kesyon menm. Konbyen tan m gen depi m avè w nan kay la la? Max gen de kesyon w pa poze m. Dayè m avè w, ou konn depi kilè nou t ansanm, ou pa ka ap mande m konbyen tan nou gen, ou pa konn konbyen tan nou gen ansanm? Bon konbyen nèg ou gen kounya menm? Di m non. Heheheh Men zen. Konbyen nèg m gen? Men manzè dan l ap griyen. Gen de bagay, èske w pa wont? Ou pa santi w wont? Bon poukisa? Ou pa wont? M ap travay, mwen k ap fè tout bagay. Mwen k ap fè tout bagay olye pou chache yon travay pou fè. Ou prefere pran timoun nou mete nan moun dò wap mache pran tripotay nan men moun nan lari a, nan men epav wap mache pran tripotay wap vin di oh m gen lòt nèg. E menm kolonn ou yo wi. E menm makrèl ou yo wi li. Kiyès sa mwen? Makrèl. M gen 2 grenn zanmi. Se Saïka avèk Mara. Kiyès ladan yo? Kiyès ki di w? M pa konnen. Saïka di w? M pa konnen youn ladan yo. Sa w konnen w te di a. On grenn sèvis wap rann mwen Max ou sipoze mennen m devan moun ki di w la e se si wap di m kiyès ki di w. Wap fin di m kiyès epi map pran w map trennen w pou al devan moun nan. Gen anyen m pral travay m kite travay mwen pou m al regle, kounye w ap vin di m oh yo te di w, yo te sesi, yo te sela. Pou nèg sa w pa chèche travay pou fè. Ou pa wont, tenis nan pye w se mwen, rad ou se mwen, tout bagay ou se mwen, manje w se mwen, epi kounye a w tèlman santi w byen, ou pa peye kay ou tèlman santi w byen kounye a, w ap vin di m oh yo te di w. Ndja, e dan m manje pou w tande. E dan m manje pou w tande. W ap di m kiyès ki di w Max? Kote eskize mwen mwen m pa chèche. Oh. Zanmi m ba nou. Sa pase w? Èske nou pa nouvèl mwen? Ke m pa fout yon bale ay la? Ton fout tripotay. Pa fout ton kon sou la men. Pa fout bale misye. Wè konnya, manman w ap pati avè w, manman w ap fout ba w manje tande, malfektè. Padone w. Mwen kwè. Sa va fò pa fè sa non. Ou padon pa m nan. Mesi padone. Se pa fòt mwen. Alò m kwè se sa fè m deside m pa devan l. Tèt mwen pa gen pay. Sa sa va padone toujou. Kòm m wè w sipliye m, ebyen ok, m padone w. Depi sa rekòmanse ankò, m ap pran malèt mwen, m ale. Mèsi. E ou menm? Ou trè bèl tou. Kote w t al la jodi a? M pa t sòti non chouchou. M sòti m te. Pou w te mete w fre konsa? Ah, m konnen w bèl. M konnen sa. Mèsi anpil. Dat ou pa fè. Oh, Vava. Max, Vava, kòman w ye? Papa, kòman sa te ye menm? Tout bagay anfòm. Sa fè lontan ke nou pa wè, Sa fè lontan, lontan. Sa k regle menm? Bon, Vava, ou konn apa mwen, nou la ap pase mizè. Kòman fwaye a ye? Jan m bezwen w, Vava. Men mwen, cheri. Sa w toujou al legliz la? Nou la, nou la, cheri. Vava, m tèlman gen difikilte m ap andire nan fwaye m la. Sa k pase? Pandan w wè m la, se yon diskisyon k mete m deyò la. Avan yè, pandan m avèk ti gason m nan, Davensley, m te sou plas dèyè avè l, m ap jwe avèk li. Menm enstan, gen yon dam ki se pwòp zanmi madanm mwen, pwòch pwòch a madanm mwen. Madanm mwen toujou ap pale m de li. Pandan m kouche atè a epi m t ap pran ti plezi, li vini, li di, Bonswa mesye Max. M di, Bonswa. Fi a t ap esplike m yon ekip bagay. Bagay ki fè m pi mal, li di m madanm mwen di l li gen lòt nèg, o madanm mwen pa bezwen m ankò. Li rive nan yon dènye faz. Papa. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè nan yon fwaye, lè moun yo wè, sitou zanmi fi, lè yo wè jan ou menm avèk madanm ou ap byen viv, yo ta renmen pou yo kraze sa. E sitou m te konnen te fanm nan ki t ap travay. Manti? Tou, jiska prezan, toujou se li k ap travay. Imajine w pou yon fi t ap travay, li gen lòt nèg, pou ta panse l t ap toujou ba w menm akèy, menm lanmou, menm sa l te konn abitye fè. Jamè l pap janm fè l. Pa okipe okenn zanmi k ap vin kraze fwaye w. Max, pran tèt ou. Mete tèt ou sou zepòl ou. Ou tande sa m di w, Max? Pran tèt ou, jere madanm ou, jere pitit ou. Pa okipe pèsòn moun k ap vin kraze fwaye w. Vava, m konprann sa w di a. Men, pa bliye a vle di ke chak fi gon moun kòmsi ke yo fè konfyans. Kòmsi ke yo ka pataje ide yo. Paske nan moun ki di m sa, M pa kwè l ap ban m manti. Cheri ban m di w, se madanm ou met chita. Met madanm ou chita, epi pale avèk madanm ou. Se madanm ou pou fè zanmi w. M al lakay la papa, se e sou bat mwen l kanpe wi. Sa pral depan jan w parèt sou li a. Men si w te di cheri m tande yon bagay, kòman sa ye, mete madanm ou chita, pale avèk madanm ou. Vava, ban m di w yon bagay. M te di. E se la ou pral fè l gen lòt nèg sou ou, paske si se li k ap okipe kay la, se li k ap okipe w avèk tout timoun ou pa ka bat li. Wi medam yo deyò a, medam, non m pa kont ou cheri. M kont m ta renmen pou fwaye a toujou soude. Wè medam deyò yo mache ak tout grif yo deyò pou ap rat, ap pran mari moun. Ou tande sa m di w lan? Se ou pou mete tèt ou sou zepòl ou pou kenbe madanm ou cheri. Pa okipe moun. Mwen menm si m t okipe moun cheri, fwaye m kraze deja. Vava banm panse yon bagay la. Fwaye m kraze deja cheri. Banm panse yon bagay Vava. Se pa okipe moun cheri. Vava, pandan wap di m sa, m raple m pandan fi a ap pale avè m, li di m ou ban m ti kepi sa non. Li di m ou son bèl ti gason, lap rale bab mwen, a la dènye minit. Renmen l renmen w. Men m pa kwè, paske se zanmi madanm mwen li ye. Kisa? Kisa? M pa kwè. Cheri renmen l renmen w. Mete tèt ou sou zepòl ou cheri. Epi pran madanm ou, pran pitit ou cheri pou nou ap viv. Renmen l renmen w. Ah, banm al dèyè madanm. Papa, mèsi tande cheri. Dakò cheri. M te kontan wè w cheri. M te kontan wè w. Papa, si m pa t kwaze w la, m te ka fè plis bagay wi. Kwaze m kwaze w la, li bon pou mwen papa. Non cheri, pa okipe w. Fò m vin legliz la pou m ka jwenn avè w wi. Wi, fòk ou lapriyè tou, fòk ou lapriyè. Salye mesye Reginald mwen tande. Enben dakò cheri, pa gen pwoblèm papa. Papa mèsi pou konsèy la wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Bon mesye, bon sa medam yo santi menm? Hein, kisa medam yo santi? Gade kòman yo antre nan fwaye moun, se kraze fwaye moun, se brize fwaye moun. Mwen menm pa m nan soti mwen menm la, m ap tiye moun pou yo mwen.